antivirus lan, m ap swiv bato a, m fon post jodi a la, kote antivirus lan, li t al eseye pou l ale, pou l debake, pi kote l ale se Bahamas, ki se 27èm kote li eseye dòk, nan 3 jou, yo di l non. Pwochèn destinasyon kote yo vle pou yo al debake moun yo, se Ayiti. Ou ka gade, al moute, on bann tèt pete k ap pale, si m di w on bagay, mwen se paske yo sòt. Si w wè m vini m poste on bagay, sa w ap fè, al fè rechèch ou gon telefòn nan men w, pou w ka wè. Soti Bahamas, Sendomeng di l non, Kote l vle ale se Ayiti ki pwochèn destinasyon l paske se yon bato i pa pral gen kote tout kote di i pa ka vin mete moun sa yo atè. Sa vle di la kounye a la se sèl Ayiti ki yon peyi ouvè kounye a la paske Sendomeng di non yè. Kounye a la yo vize yo di ke yo gen pou yo antre Ayiti tanporèman. Epi avè elikoptè pou yo vin pran moun yo, pou yo mennen yo pran swen medikal an Ayiti. Depi kilè Ayiti te gen lopital? Depi kilè nou te gen yon sante lemonn te respekte pou se Ayiti yo chwazi pou yo aprè l antre pou yo defini paske se sèl leta Ayiti ki pa ka di non. Kounye a la mwen menm, m pote ti mesaj sa pou nou, sa pou nou fè, moun ki bagay, el fout chèche, el fè rechèch, bato sa yo gen gwo kote pou elikoptè antre. Men poukisa bato sa se Ayiti labadi l oblije aprè l èskòte pou l lage moun ki enfekte avè antaviris? Antaviris la ankò, se yon maladi ou pran de pro, de close proximité e wi li reyèl paske m di w sa depi 2012 mwen konnen. Mwen konnen mwen tande de antaviris e se bagay sa ki vin fè m ale fè plis rechèch de maladi. Lè m fè yon post, moun enbesil, moun sòt, si w pa konnen, fèmen bèk ou. Paske yon bann nan nou se vin manje mouri. Nou pa konn anyen nan lavi. Manje mouri. Fèmen bèk ou. Ok? Kounye a la, yo mande pou yo antre an Ayiti, pou yo ka bay moun yo swen epi pou yo gen scientist ki pral sou pye pou etidye kondisyon moun ki afekte yo. Depi kilè mezanmi yo te renmen Ayiti konsa, yo te respekte nou konsa pou ke moun maladi yo se la yo vle mennen yo. Nou sonje 2020, tout moun ki t ap joure m yo pou afè vaksen e yo te voye m te di nou pa pran vaksen an Ayiti, vaksen yo te voye an Ayiti yo se vaksen moun sida. Nou tout vin ban m rezon. M te di nou kowona, moun, kowona p ap touye pèsòn moun an Ayiti. Te gen menm moun ki te di minis sante piblik te sipoze mete avi de rechèch dèyè m paske m ap bay enfòmasyon nan domèn ke m pa konnen lè m te di pa pran vaksen. Vaksen ap touye w. E pa t gen vaksen vre. Nan mwa me, m te di nou ke minis edikasyon pral ouvè lekòl 3 out an Ayiti. Nan mwa me, m te di nou sa wi, 2020. Nou wè nan mwa me, jen, jiyè, depi kilè Ayiti te konn ouvri lekòl nan mwa out? Depi kilè? Ayiti, tout lekòl ouvè nan mwa oktòb. Ok? Minis edikasyon an fin pran yon lajan pou bay avè vaksen. Vaksen m te fè brile yo. Vaksen sa yo ta pral pou bay timoun lekòl. E se sove m sove nou. E nou wè gen envestigatè ki jwenn kèk rezedi vaksen sa yo te voye an Ayiti a. Tout vaksen sa yo te gen bagay pou sterilize timoun. Malgre sa se yon bagay y ap fè an Ayiti lontan. Mwen menm lè m di nou yon bagay, Rod Joseph, se sèl bagay mwen m pale avèk otorite. Paske m pale avèk fè. Si m pa konn yon bagay, m p ap pale de li. Si m pa verifye yon bagay, m p ap pale de li. So, antaviris sa a, se yon bagay ki transfere de rat a rat.